Kòman mwen jwenn enspirasyon m pou mwen fè yon bèl melodi, pou mwen konpoze mizik mwen? Rete la avè m, mwen pral esplike w tout bagay. Premyèman, mwen chache enstriman an, mwen chache beat la ke mwen pral fè mizik la. Mwen respire pwofondeman, mwen tande melodi a de fond en comble. Epi mwen chache sou ki akò li ye. Si mwen pa gen enstrimantal, mwen pa gen tankou pyano, gita, mwen fè lavwa m. Mwen fè do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Mwen chèche sou ki akò l ye. Sou dènye nòt ke mwen pral kòmanse mizik la, sou dènye nòt ke li tonbe a, se konsa mwen pral kòmanse melodi m nan. Aprè sa, mwen ap fè ti chanjman. Sa pral depan de jan melodi a ye. Prenons le cas de mizik sa, enstriman sa. Epi mwen respekte kit la. M poko bezwen reflechi sou pawòl mwen pral di nan mizik la. Melodi a m ap chèche. E si nou vle plis astis, abòne avèk chanèl mwen an, pataje videyo a pou nou ka jwenn plis bagay.